Bonjou ou bonswa. Kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, nan non Yeshua. Hello everyone, how are you? How's everything for you guys? I know everything well for you because you have God your life. Please help me pray. Same I do for you. I say thank you each person for subscribing your channel. I say thank you for each person who like your channel. Welcome everyone. Mwen di mèsi avèk tout moun ki renmen chanèl pa w la e ki renmen Sè Venise. Toujou avèk mwen. San nou, mwen pa ka pa pale pawòl Bondye a. San nou, mwen pa kapab fè anyen. Se nou menm ki sipòte m. Mèsi pou sipò nou. Mèsi pou tan nou nou pèdi pou nou toujou ansanm avèk mwen. Bondye beni nou. Avan yè swa m kouche, mwen fè yon revelasyon, mwen wè se... Pa avan yè swa non, jis yè maten, mwen wè se Ayiti kay mete dife nan Repiblik Dominiken. Epi, Dominiken yo menm, yo mete dife nan Ayiti. Men, dife pa Dominiken yo, yo tenyen dife a paske yo gen ponpye lakay yo. Nou menm nou pa gen ponpye, tout peyi a tounen yon savann nèt. Gen anpil moun ki pran tren, mwen nan tren tou. Mwen kote yon do kay dife a moute, m ale chèche yon fi la avèk tout timoun li. Nou pase nan dife a, anyen pa rive nou. Mwen travèse avèk fi sa. Ke Bondye beni fi sa. Keseswa sikonstans l ap pase a, m pa rekonèt li. Men Bondye delivre l. Alelouya. Mèsi Seyè. Byeneme, m gen Bondye. An nou fè yon priyè. Seigneur éternel, grand Père, seul Dieu, Alpha et l'Oméga, commencement et la fin, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de Shadrach, Dieu de Abednego, nan moman sa, Seyè, n ap di w mèsi pou sa w fè pou nou e sa w ap kontinye fè pou nou. N ap di w mèsi, m ap di w mèsi ankò, Papa Yahweh, pou revelasyon sa a ou fè m wè ke m t ale retire fi a nan dife a. Yon pye cheve fi a pa t rache. Mwen te travèse l dife a. Mwen di w mèsi pou sa. Mèsi pou viktwa ou bay fi sa a, Seyè. Nan sa l ye a, nan sa l ap pase a, ou delivre l, ou delibere l, mwen di w mèsi pou sa. Mèsi ankò pou chak fan mwen yo, Seyè. Mèsi pou chak lovely fan mwen yo, Seyè, ou ban mwen an, fanmi mwen yo, ou ban mwen nan rezo sosyo a. Mwen di w mèsi pou yo. Beni yo, sanntifye yo. Travèse ane a ansanm avèk yo. Ba yo sa yo bezwen, Seyè. Sa yo mande w, Papa, ba yo l. Akonpaye yo nan le sang de Jésus. Mache avèk yo, Seyè. Pale pou yo non, Seyè. Se ou menm ki defans yo. yo pa gen pèsòn moun, Yawe. N ap mande w Jezi, ou menm ki konn pale, ou menm ki wè, Seyè, ou menm ki tout fènwa se limyè l ye pou ou, Seyè, m ap mande w, Papa, dirije lavi nou. Mete kontwòl nan nou menm, Seyè, anba dan mechan yo. Nou konnen nou pa kapab, men avèk ou menm, avèk pisans ou majeste, mwen konnen n ap gen viktwa kanmenm. Mwen leve pèp TikTok, Facebook nan men w, YouTube nan men w, Messenger nan men w, Papa Yawe. Beni yo non Seyè. Ou konn kay yo, ou konn mezon yo, ou konn kote yo abite. Apre ou menm Seyè, se ou menm ki gen kontwòl, pa gen ankò. Seyè, m ap mande w, Papa, mwen menm ki pral pale pawòl ou, mete Sentespri w nan mwen menm, Seyè, mwen va aji, mwen va pataje bay frè mwen yo, bay sè mwen yo, lapawòl vivan an. Amèn. Ke Bondye beni w. Byeneme, se nan travay mwen ye la, mwen poko rantre nan travay, men m di fòk mwen pataje yon ti pawòl, yon ti siksè vivan ansanm avèk nou. Bondye beni nou. Mwen vle fè lekti an. I wanna read the Bible on the Luke chapter 4. Luke chapter 4, verses 38. Luke chapitre 4, verses 38. Mwen vle li, se nan Lik chapit 4, vèsè 38. Ann ale wè kisa Jezi te fè, ki mirak. Let's see what God was doing. God after God, nothing again. Just believe him. Let's see what he was doing. Jesus left the synagogue and went to Simon's house. Simon, mother-in-law, was sick with a high fever, and they spoke to Jesus about her. He went and stood at her bedside and ordered the fever to leave. Hallelujah. Her. The fever left her and she got up at once and began to wait on them. Jezi kite sinagòg la, li ale kay Simon. Simon, bèlmè Simon, te malad, li te gen yon fyèv. Y ale kote Jezi, y al pale l sou afè de fyèv la. Jezi ale la, li kanpe devan kabann bèlmè Simon an, li pale avèk fyèv la. Fyèv la kite bèlmè Simon an, epi bèlmè Simon an te leve kanpe. Tit mesaj la se fè Bondye konfyans. While the mother Simon was sick, have fever, mother-in-law, she was have a fever. And then the Jesus spoke to her to the fever, the fever gone. Why? Because he was believe. My sister, my brother, if you not believe God, whatever come pray for you, the pray can do nothing. You have to trust him. You have to believe him. And then he will, the person, the pastor, pray, whatever Christian, whatever coming, pray for you. You have to believe him. Keseswa moun nan ki vin priye pou ou a, fòk ou fè l konfyans. Bèlmè Simon an te fè Jezi konfyans. Sè Venus ka priye pou ou depi jodi a demen si Dye ve. Anyen pa mache non. Paske se lafwa w ki pou geri w, se pa Sè Venus ki pral geri w, se ou menm ki pral geri w. Sè Venus pral ede w pou pran kouraj, pou kenbe fèm, pou l ap ede w nan lapriyè a. Men se priyè pa w la k ap fè yon bagay. Mwen te malad, konbyen moun ki priye pou mwen? Fòk ou gen lafwa. You have to have faith. Simon, mother-in-law, was have a faith. What about you? Where is your faith? Oh, you have cancer, you say, you sick, you die. The person die. I know people have cancer, they didn't die because they have faith. M konnen moun isi a kote m ap viv Kanada ki gen kansè. Yo pa mouri. Yo gaya. Sa kansè a ye? Se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Sa fyèv la ye? Se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Sa kowona a ye? Se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Men si ke w malad, ou lage lafwa w nan Bondye, ou kite Bondye aji pou ou, ou di wi pran tout Senyè, pastè ap vin priye pou ou zanmi m w ap geri wi. Yon vye timoun piti ap lonje men w pou l priye pou ou w ap geri wi. Men se lafwa w ki pou geri w. Si w pa gen lafwa, doktè ap fè operasyon w ap mouri. Men si w gen lafwa zanmi m, tout bagay ap mache byen pou ou menm. Si w gen lafwa, w ap malad, w ap geri. Mwen gen pitit mwen an. Òtre jou, mwen fè yon revelasyon epi mwen ap pale nan telefòn, mwen vin devan kabann nan. Mwen mwen panse pitit la se jwe l ap jwe. Kounye a la, li wè m pa ka konprann li, ban m yon kout sandal. Nan revelasyon an, wi, li ban m yon kout sandal. Pitit mwen pa t ap janm fè sa. Epi m rale sandal la, m kòmanse bat li, li pa fè anyen. Epi kounye a la, m ale nan douch la, epi mwen ankò, m di, sa k gen la, Ezekyèl, sa k gen? Epi m wè li soti, li pa tonbe non. Epi kounye a la, epi m wè l ale epi tonbe, epi m kouri, m pase men m pran, epi pa gentan tonbe atè a. M leve, m kriye devan Bondye. M kriye sòm devan Bondye. M di, Senyè, mwen pa vle konba sa. M pa ka kenbe konba sa. Konba sa, se konba pa w li ye. M pa ka kenbe l. Pa moutre m ni. Pran l pou ou, Senyè. Konba li moutre m nan dòmi an, mwen pa ka kenbe l. E l wè m pa ka kenbe l. Ou pa menm bezwen moutre m ni menm. Pran l pou ou, Senyè. Kite Bondye dirije lavi w. Kite lesyèl aji pou ou. Paske bèlmè Simon an, li te fè Jezi konfyans, Jezi t ale lakay Simon, li te geri fi a, li te pase lòd, fyèv la te soti sou fi a. M ap mande w nan keseswa sitiyasyon w ye, pandan w ap gade mesaj sa a, fè Jezi konfyans. Pandan w ap gade ti bout mesaj sa a zanmi m, frè m, sè m, keseswa sikatris la w genyen k ap ravaje w la, ale li Sòm, Lik 4 vèsè 38 la, al gade kisa l te fè pou bèlmè Simon an. Pa gen anyen l pa ka fè. Menm Dye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Pa gen konparab zanmi m. Senpleman fè l konfyans. Menm Dye Chadrak, menm Dye Abèdnego a, menm Dye ki te resisite Laza a, se li menm ki la jodi a. Se li k la jodi a. Pa gen yon lòt ankò. Li pase bèlmè Siwòs spoke to the fever, fever was gone. What about you? What do you wanna do with your case? Your situation you are now, what do you wanna do? Kisa w vle avèk case ou a? Pwoblèm nan w gen k ap ravaje w la, sitiyasyon w ladan l ou pa t janm konnen si w ta ladan l lan. Pwoblèm nan w ladan l ou pa t janm panse si se ou k ta ladan l lan. Kisa w ap fè ansanm avèk li? Èske w p ap remèt lesyèl dosye a? Remèt li. Alelouya. Oh my Lord, thank you Jesus. Alelouya. Oh shit. Manman Simon, bèlmè Simon an, te remèt Jezi fyèv la. Jezi pran l pou li menm. Ou pa wè gon chante ki di, Mwen mache nan yon ti chemen, pèsòn pa ban m sekou. Fado mwen dekouraje mwen, li sanble tèlman lou. Mwen plenyen devan Jezi, moun yo pa gen amou. Epi li reponn mwen an vwa si dous. Mwen te bouke mwen menm tou, lè sou kalvè mache. Kwa mwen te vini si lou, mwen fini pa tonbe. Kretyen se pou fidèl, repo ou pa two lwen. Pran kwa ou nan e mache avèk mwen. Souvan se mwen vante tèt mwen, mwen di m fè gran sèvis. E pou m swiv dan le bon chemen, mwen fè gran sakrifis. Mwen renonse si bèl bagay, Pou m vini disip Kris, Jezi, m a pran kwa mwen, m a fè l pou ou. Mwen kite bèl laglwa mwen, mwen renonse lajwa. Lemonn pa resevwa mwen, yo kloure m sou yon kwa. Ou menm ka fè chemen an ak men ou nan men mwen. Pran kwa ou nan e mache avèk mwen. Maladi bèlmè Simon an, Letènèl te pran, se yon kwa li t ap pote. Jezi pase men li pran maladi a pou li menm. Menm jan Simon Pyè te ede l pote kwa a. Kite m di w zanmi m, tout sa ke ou mande Bondye l ap ba ou l. Fè l konfyans. San lafwa, anyen pa kapab regle. Se lafwa w ki pou geri w. Tout sa w mande l, ou bezwen yon rezidans, se lafwa w. Ou bezwen yon kay, se lafwa w. Ou bezwen yon pitit, se lafwa. Ou malad, se lafwa. Tout sa w bezwen an, se lafwa. Anyen p ap mache san lafwa. Bèlmè Simon an was have a faith. Everything you need, you have to have faith, my sister. So I pray, I ask Jesus for something, God not give me. No way. Where is your faith? Where is your faith, my sister, my brother? This is not joking. I declare right now, dans le blood of Jesus Christ, you are have a freedom. Same mother Simon, mother-in-law. You have a freedom. Of the name of Yeshua, Messiah, you will healing. Of the name of Lord, you have a victory. Of the name, hallelujah. Oh shit, Jesus Christ. Of the name of Messiah, you will stand up. This is last month for you. This is last month for you, my sister, my brother. Your problem will be released. 2023 not coming up with your problem, with your situation. Of the name of Messiah, I declare it right now. Stand up. You are hospital. Stand up. Of the name of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Lord. Thank you. Thank you, my Lord. Jesus Christ. Hallelujah. Oh, oui. Oh Lord, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Keep going. Keep going. I feel something. I feel God do something for you. I will, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Oh, my Lord. Thank you, thank you, Jesus. Keep going, keep going, keep going. I feel it. I feel, I feel, I feel, oh, my Lord. Oh, my God, Jesus Christ. Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you. Keep going, keep going, keep going. Breathe, breathe, breathe. Oh, keep breathe. Oh, my Lord. Thank you, Jesus. Oh, my Lord. Kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. I feel something. M santi Letènèl ap pase avè w. Mwen santi pwoblèm yo ap rezoud. Mwen santi l ap debloke w nan moman sa a la. Li di w konsa nan fen ane la, l ap gade fen ane sa p ap pase, li p ap pase. Li pa, gade, li pa rete mwa ankò, li pa rete yon mwa ankò. A la la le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 , alelouya, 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 alelouya. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Jesus. Oh Messiah, thank you Lord. Let Jesus touch you. Dans le blood of Jesus, dans le blood of Messiah, dans le blood of Yeshua, you have a victory. Your victory coming up. A victory coming up with your children. A victory. You want a children of Jesus. Oh, somebody now, I need Jesus. Wi, Seyè, gen yon moun la ki bezwen yon timoun, Seyè. Ba li l, ba li l. Li bezwen yon mari, Seyè, ba li l, Papa. Wi, Jezi. Oh, pase avè l, pase avè l, pase avè l. Maladi yo, Seyè. Geri yo, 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 geri yo. Dans le sang de Jésus, Jezi ap, wi, kite l soufle sou ou. L ap soufle, l ap soufle, l ap soufle, l ap soufle. Dans le sang de Jésus, ou menm ki anba live la, ou menm k ap koute live la, ou menm k ap koute videyo sa, kite le syèl pase avè w. L ap soufle, l ap soufle, l ap soufle, l ap soufle, l ap soufle. Pran l, pran l, pran l, pran l. Resevwa benediksyon an. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Dans le sang de Jésus de Nazareth. Alelouya. Merci Yahweh. Byeneme, lè w ap sèvi Bondye, se yon pakèt bagay. Se yon pakèt bagay. Se li ki gen kontwòl ou. Lesyèl gen kontwòl ou. Kite l kontwole lavi w. Jesus have your control. Let him control you. Kite l kontwole w. Ou pa pèdi sa. Kite l vin zanmi w. Li bezwen zanmi w. Li bezwen baz ou. Kite l. Kite l rantre lakay ou. Epi w ap wè. Tout bagay ap mache byen pou ou. Mwen tèmine la. Don't forget, I was reading the Bible on the Luke chapter 4 verses 38. Mwen te li mesaj la, se nan Lik chapit 4 vèsè 38. Kontinye l, epi w ap jwenn benediksyon. Ke Bondye beni w. Mèsi. Pataje chanèl la bay yon frè w, bay yon sè w. Subscribe in my channel, your channel, our channel, Jesus channel. God bless you. Mèsi nou chak ki t ap koute mesaj la. Pa bliye, san nou menm, m pa ka fonksyone. Bondye beni nou. Shalom, shalom, shalom. Gwo bizou pou nou chak.